nou kontan pou nou patisipe nan okazyon fèt sa, anivèsè pastè nou. E mon pas, mwen swete w joyeux anniversaire, happy birthday, joyeux anniversaire. E m swete ke Bondye fè w aplike la sagesse et l'amour de fason pou ministè a kapab grandi. E m swete ke Bondye fè grandi ansanm avèk ou. Deja, joyeux anniversaire. Se kiyè a, se sè Remy, e sè Milan ki te mete ti bay ti flè sa yo, mwen rele yo. Ann fè kontinye. Sè m, pastè m. Jodi a m kontan pou fete ansanm avèk sè m. M swete Bondye kontinye beni pastè paske depi avan menm ke m te ale nan Montréal, m toujou tande y ap pale de pastè, y ap di li se yon bon moun, li saj. E lè m fè fas kare ansanm avè l, mwen wè sa ke w ap di a, li pa manti. M swete pastè toujou rete konsa avèk menm lanmou, menm sajès li genyen an pou l toujou e kontinye konsa pou l kapab fè travay la. Paske san lanmou, ou pap ka fè anyen. Premye bagay la se lanmou. Depi w gen lanmou, w ap gen tout lòt bagay yo. M swete pou Bondye kontinye fè w rete jan w ye a. E m swete pou Bondye anrichi memwa w, pou Bondye ba w plis dimansyon, pou Bondye ba w plis onksyon, e pou Bondye toujou fè w rete fò e fò, fò e fèm, pou pa janm dekouraje. E kèlkeswa sa k ta parèt devan w lan, pou Bondye toujou kanpe la ansanm avè w, pou w kapab toujou fè fòs ansanm avèk yo. M swete w joyeux anniversaire. Nan yon grenn bagay. E bagay piti pa chich, mwen menm m pa twouve pou m te parèt wont devan w te chwazi ba w sa kòm kado. Nou pral tande sè. Ou leve chak jou, avèk nou priye. Poutan mwen pa kapab menm deziste. Mwen pa konn sa m ta ba ou pou montre ou priyè w ap fè yo, kisa ki efase yo. E sa fè m ap mande Bondye lanmou chak jou pou m ka ofri ou. I love you, love you, love you, love you, pastor. Sa e pitit li k ap montre nou amou li pou papa l. Nou pral tande sèvant lan. Woy! Woy! Nou pral tande. Se tèlman bèl. Nou pral tande. Mwen vle frè li fèt ki pral di pastè l yon grenn bagay. E tout moun kontan, e menm zanj nan syèl yo tou, yo kontan paske y ap fete ansanm avèk pastè. E bon, konsèy pa m, sa m te ka di, e mwen swete. Kòm jodi a se anivèsè pastè Roubens, ki mesaj w ap voye bay pastè Roubens? Bonswa YouTube, jodi a se anivèsè pastè m, se anivèsè parenn mwen. Non, m gentan konn sa depi l wè mari l li pa gen kote pou l met kò l. Nou mèt kite video a, nou refè l. Bonswa YouTube, jodi a se anivèsè pastè nou, parenn nou, sè Lounise. Nou santi nou kontan, nou rejwi pou n ap fete ansanm avèk li. E si nou ap gade la, se nan fèt la nou ye la, nou ap enjoy nou ansanm avèk pastè nou, nou ap enjoy nou ansanm avèk parenn nou tou. Nou se batayon, nou reprezante yon kò nan legliz, nan legliz la. E nou santi nou kontan, nou rejwi pou nou kapab fete ansanm avèk pastè nou. Nou pral gen 1 an ansanm avè l. Nou, li fè anpil bagay pou nou e li gen lanmou anvè nou. Nou renmen li. E nou, lanmou sa l ap toujou rete la. N ap toujou renmen parenn nou, n ap toujou renmen sè Louniz. Mwen swete nou, menm jan nou menm jodi a nou fè l pou frè nou, pou sè nou, pou parenn nou, pou pastè nou, ou menm tou, lè ke ou gen yon moun k ap fete, swa yon zanmi w oubyen pastè w, oubyen parenn ou, se konsa tou, menm jan nou bèl la, nou fre a, se konsa tou, pou kapab pale, pou kapab swete li yon joyeux anniversaire. Mwen swete nou joyeux anniversaire tout moun k ap fete an mwa septanm. Mwen swete nou joyeux anniversaire, feliz cumpleaños, happy birthday to you. Yes. Ebyen se te zanmi nou e fiyèl nou osi, Sè Love. Ann ale Sè Miland, ki mesaj w ap voye pou pastè ki ap fete anivèsè jodi a? Sè Love, ann ale. Ti fi sa depi l wè ti gason. Ann ale. Ok, mwen salye tout moun e kèlkeswa moun k ap swiv videyo sa nan moman sa la. Mwen salye nou nan non Jezi Kris ki gen tout pouvwa. E pou jodi a, mwen kontan paske m ap selebre ansanm avèk pastè nou Robinson Legros. E kèlkeswa moun tou k ap fete an mwa septanm lan, n ap mande ke Bondye beni l e pou l fè l pwospere, pou l fè l rasazye de long jou, menm jan li di nan Sòm 29, N ale. Menm jan l di nan Sòm 29, l ap fè nou pwospere e l ap fè nou rasazye de long jou. E ke Bondye Jakòb la pou l beni nou chak grenn moun k ap fete nan mwa sa. Epi ankò, n ap mande ankò a chak grenn moun k ap fete nan mwa sa, pou l met anba zèl Bondye, pou l kache anba zèl Bondye, paske Jezi Kris de Nazarèt pa gen anyen l pa ka fè. E gen anpil moun ki fèt menm lè avè w, menm jou avè w, menm premye septanm, e menm jou w ap fete a menm, ki pa la ankò, men Bondye fè l yon gras pou l la, se pou di Bondye mèsi pou sa. E m deklare menm jan lè Bondye t ap mande Salomon kisa w vle, Salomon te di, Mèt, ou pa bezwen ban mwen anyen ankò, ban mwen sajès. Epi annapre, lè Bondye te fin bay Salomon sajès, tout rès bagay yo te vini kòm degi. Paske li di nou sa, l ap ede nou, apre sa, tout rès bagay yo ap vini kòm degi pou nou. Menm jan, depi li ba nou sajès, anpil lòt bagay ap vini, dimansyon, onksyon, tout lòt ap vini toujou. N ap mande ke Bondye Izrayèl la, pou l ba nou sajès, pou l ba nou lanmou, e pou l ede nou mache nan tèt ansanm. E bòn fèt, joyeux anniversaire a tout moun k ap fete, e feliz cumpleaños tout moun! Ok, m kwè se te Batayon, vire, vire pou yo wè se te e Batayon k ap fè travay sa a nan Ligue de Dieu de la Prophétie. Est-ce que tu vois? Kisa w ap di pastè a? Maintenant, nous allons ensemble en fête, hein, de pasteur Loubens Legros. Fierté avec nous, tout le monde. Il y a beaucoup de poules et beaucoup de jus, et beaucoup de salades aussi, et beaucoup d'invités ici. Nous, Ann ale, Edline. Ann ale. Non, yo pa t envite m nan fèt, men m vini kanmenm. Sa m ap di jodi an, bòn fèt ak moun k ap fete nan mwa septanm. Septanm. M voye gwo bout felisitasyon pou yo. Kontinye fè sa y ap fè a. Gen anpil avni toujou. Donk, bye! Yes! Se te la patisipasyon e sè Edline. Ann ale. Kisa w ap di pastè? Ki mo ankourajman w ap voye pou pastè? Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. E moun eklere nou gen nan legliz la tousèl, ann ale. Mwen di pastè ke bòn fèt, ke pou jodi a bon jou tris nan lavi l, bon jou anpil alegrès nan lavi l, bon jou kontan, yon jou plen de bonte ke Bondye toujou kenbe l nan gras li, ke Bondye toujou ba l fòs pou fè travay ke li nan men l lan, pou toujou akonpanye l nan nenpòt sikonstans lan, pou toujou kenbe l la, pou li pa janm dekouraje. Amen. E bòn fèt. Yes. Kenbe la. Yeah, e se byen sa. Se byen sa, e n ap kontinye, n ap kontinye. N ap kontinye nan fèt la la. Eskize. Jodi a se yon gran jou pou nou selebre avèk ou, pou nou manje avèk ou, pou nou bwè avèk ou, e pou nou mande Bondye pou l pwolonje plis sou lavi w, pou w kapab gen plis matirite nan sa ke w ap fè a, pou jwenn, pou ban nou plis, pou nou kapab grandi ansanm nan sentete, nan tout sa n ap fè, tout antrepriz nou, pou Bondye kapab beni nou, pou Bondye miltipliye sou lavi w de jou an jou, plis an plis, ke Bondye beni w, ke l kouvri w an abondans anba wòb manto de gras li. Nou gen yon remèsiman espesyal. E apre nou fin di gran mèsi sa, nou di a manman Tina yon gran mèsi dèske l te pote pastè 9 mwa nan vant, 18 mwa tete, anpil touman, anpil traka, anpil soufrans, anpil kalamite pou l pran swen pitit gason sa, pou l rive kapab rive nan laj sa. E pou l kapab ban nou sèvis. Nou di manman Tina, I love you. Nou renmen w pou pitit gason sa ke fè n kado a. E nou pap janm sispann di nou mèsi, nou renmen w. Paske grenn pitit gason sa ou ban nou an, nou pa janm karaktè l pa janm mare. Li pa janm fache avè nou. Li toujou souri avè nou. Manman Tina, mèsi. Batayon pran tout kè yo ansanm. Nou abòde pou ba ou. I love you. E nou di Dye mèsi pou chan sa a ke nou te fè pastè nou, chan sa a nou te di l avèk pastè nou e parenn Francilien Dorval k ap fete yon nouvo prentan e yon manm batayon tou k ap fete tou. Chan sa a te vin ak yo menm, nou te di l avèk yo menm paske nou renmen yo anpil e nou p ap janm bouke sispann di nou renmen l anpil. E 3 moun sa yo k ap fete fèt jodi a. Yo pral kanpe bò pastè epi piblik la pral fè yon priyè pou rive anwo. Nan grenn priyè ou pral di a, sa ki lesansyèl nan priyè a se direksyon. Mande Bondye direksyon pou yo menm paske li pa fasil. Lè konsa, yon moun ki te menm laj avè yo, yo ale, yo desede, yo dejwe, y ap bwè kleren, y ap fimen, men yo menm. Yo toujou rete nan prezans de Dye. Nou ap fè priyè pou yo ansanm. An nou leve kanpe. Nou kapab fè yon priyè espesyal. 3 moun sa yo kanpe bò pastè. Sè Dina pa tap jwenn. Mezanmi. Non. Sè Dina premye pa la se dènye li. Sè Nwèl kap dirije priyè a. Sè Nwèl. Pastè. Priye pou nou. Priyè. Nou lapriyè. Semèn nan te bon ansanm, papa, nou te nan syèl la. Mèsi Seyè, mèsi Seyè, mèsi pou jodi a. Mèsi, mèsi pou gras ak favè ak mizèrikòd ou Seyè, ki apòte nou Seyè, ou te fè nou gras, ou te fè nou travèse yon semèn, semèn jodi Seyè, san danje, san malè, san aksidan, ou te pwoteje nou Seyè, ou te kache nou, te kouvri nou. Nou beni non w pou sa Sentespri. E kounye a Pè de glwa, nou remèt sèvitè w, pastè Bondye Toupwisan, ou fè gras Seyè jiskaprezan. Kounye a, gen moun Seyè ki pa gen chans sa a Seyè, gen moun papa ki te vini Seyè sou tè a, yo sèlman parèt pou de jwa y ale, gen dezyèm jou y ale Seyè, gen se sou yon mwa, gen se sou ennan, se dezan, sou sizan, Seyè y ale, men Seyè jiskaprezan fè l gras, jiskaprezan Seyè w ap pwoteje l, w ap kache l, kache l anba gras ou. Men nou di w mèsi pou sa, Pè de glwa. E menm jan kantik la di, Seyè, au temps de verts pâturages, Dieu dirige ses chers enfants. Men n ap mande w, Seyè, nou remèt sèvitè w la nan men w, Pè de glwa. Yon sèvitè ki enfatigab pou ou, Seyè. Yon sèvitè, Seyè, ki toujou la, Seyè. O, alelouya, pou kapab, Seyè, fè travay ou. Ebyen, n ap mande w, Pè de glwa, ou va ba l plis pisans, Seyè, ou va ba l plis onksyon, ou va kouvri l anba zèl ou. Se sa w di nan pawòl ou, Seyè, w ap kache sèvitè w yo, w ap kache sèvant ou yo anba zèl ou, Sentespri. Men n ap mande w va kache pastè nou, ou va kache mezon l, Seyè, ou va kache pitit li, Pè de glwa, ou va kache fanmi l, ou va kache manman l, Sentespri, ou va kache yo anba zèl ou, Seyè, pou ou va voye zanj yo, Seyè, pote yo nan lamen w, Seyè, pou yo pa kase pye yo sou okenn wòch, Seyè, pou yo pa kase zòtèy pye yo, Seyè, sou okenn wòch, Pè de glwa. N ap mande w va kenbe yo, Seyè, nan gras ou, ou va kouvri yo, Seyè, avèk pwisans ou, Seyè, o non di san vèse de Jezi a la kwa. Nou di w mèsi, Pè Selès, nou beni non w, pa pou sèlman jodi a, men se pou tout tan, o non de Jezi. Nou chita. E pou nou tèmine, nou kapab jwenn nou pa la.